Gro nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou alekranje. Pabliye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fouko. Desisyon sa, koman se fe gro palampil nan peyi d'Haiti. Apre senater, yuri la tortie, Sou kontwite li deklari, izin siman la pi ap komanse konswi nan mwa septem kap vini la. Anpil pasyans ak perseverans, pemet pou oje sa akoute yon total de 300 milyon dola Amerike. Le pepla wet wite sa, yon direte, anon oh mon senater, ou pap kav yon brev vizibilite sa, nanon, non, li pa fasil kon sa. Se jounel Moïse wiki devinavel, malgre yon touyel, men te ge achiv kou sa pa pase kon sa. Hmm. Se jovenel ki te vin ak poujel, lel te soti la tsyuki. Kou nyal la, kesyon ka pose, eske poujel fe izin siman se jovenel ki te vini avel? Eske yuri ge rezon? Ou bien, eske sezon bi prezident Jovenel Moïse ki koman se met mesye ou toutouni devan pepla. Nou pral fouye zo nan kalalou pou nou konen ki kote projen sa soti. Kom ti profep kriol la di, avan chen manje zo li mezire ma chouel. Sou parol sa, map di ou bienveni. Padam map evite pada ou, rale ti ches ba ou chita konfontableman. Fou kon zami enfo ba ou rentre la kay ou mpral ba ou toutri potay sa yo. nan bon ti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun, kouman nou ye? Ankay an lot fwa, mabdou mersi. Mersi paskou fèn kofyans pou nou eforme ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyans sou. Mersi paskou like, mersi paskou abone, e mersi paskou pataje videyo, an sa fèn plezi apil-apil. Ankay an lot fwa, sou fèn k tombe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken videyo. Se zan mi ba ou, foukou. Jankan te anonse ou, apre ansyen senatèr Yuril Atortu fin leve nan maten l bonbon ti jipapay, li rale ajandal epi li revize l pou lwen, kom, koman l pral komanse travay, koman l pral komanse koba fin da anè 2021, kom apre ou fin asasine prezident Jovenel Moïse, la vi politik nan peyi da iti san gou, san sens, tout neg ap eseye mette tèt yodiyo. Ebyen, eh se nan te yuri la tortute ap ral komanse konsa pou l'druyte, izin siman la pier la komanse konstuy nan mwa septembe kap vini la. Anpil pasyans ak perseverans pemet proje 300 milyon nola ateri. Anfen, izin nan ap bay plis travay nan la tibonit, nan ap di amad sultan ak ekip li. Bien vini, Haiti ka chanje. Mensi pou konfians la. Eske se kampay, sil vople? Bon. Senate yuri, se negi ki abran l'ar de reste ou pale. Negi tou jogue ti pou voal nan men. Dako. Doko! pou l'ta antre l'eglis, pou l'mouris an batize, <laughs> i preferi pote ko koube ou fron nan. Kounya, mèdam mwazal, zè mèsyou, apre prezident Jovenel Moïse te soti la tiyouki, sou dosye siman sa, ebyen, li te ge chans fè yon deklarasyon. Antandil. L'ot bagar vèk prezident Edogan kwen te pale, jen se souza fè siman. Nou konè depi mwante prezident, an 2017, d'ayè, se ton pwomèche de kampaye ke mte fè sou plase Dam Gounaiv, mte di kè que... fok gwen bon yusine siman ki konstruy nan zon atibonit lan. Da yon e pi gro min siman ki genyen nan PIA se, di zon akar aib la, je m'eskuse, se nan atibonit liye. Se moun la piye ki genyen 25 km2 de matia premye. Malerezman tout antreprise ki tan treyo yo pat rive te aksepte pou te monte yusine sa. An pil kontak te fet pandan ap pale ala, m de renkontre on, on, on group detranje tou, ki te vini, e m konen ki ap travay da rem gen nouvel, ki ap tounen avèk on kantite de moun, mè pa avèk prezident Erdogan nou tou pale de sa tou, paske Haiti jodi ap konsome 4 milyon ton siman chak anè, e poutan tout siman Haiti ap konsome net an general se lot bolach tel. M ble pou tout moun kompon sa kler, m tende gen usine siman en Haiti, nou va gen usine siman en Haiti. Gen usine dans sa chaze, sa vle di kote Yo mette siman nan sache, nan sak, oubie, gen de moulen. Kote, klenke avini, yo moulen, epi yo mette nan sache isi. Sa le di, mouman arrive, fwa Haiti, nou kapap komanse reflechi, pou peyi a kapap genyen, un vre usine ki produ siman, ki produ klenke, ki, gen, ki, ki utilize matye pwemye akoun genyen, pou fwa siman, menm jan fwep nan tout lot peyi sou la te. Paske, an peyi pa ka bejwen, kap mili, 1000 ton je, je dirè de siman 4 milyon de ton de siman par anè e nan 4 milyon ton nan nou fè 0 ton mwen konè ke lot M. Gabriel Vini mwen mpale tou avèk prezident Erdogan sou sa si lot goup sa pi el ta chapè li pa gen volontè pou Vini pou fini travay yo pou ou mwen pou nou goun lot goup ki kapap travay pou nou kapap breyèlman devlopè sektèr sa a ki se base devlopman peyi a, pa gen jankè nou kapalè de devlopman, sinou pa gen matyèr pòmya sa a ki relè siman. E nou te palè avèk prezident Erdogan tou pou zafè sekurite a, pou zafè ekipman e materyèl, akseswa, sütou e, e, e ekipman non létal, sa vè di nou palè de ekipman de proteksyon individuel yo pou la polis, ki meye fason ki genyen, de kapasite ou genyen pou konstruy de vehikul blende, de transport, de troupe, tout sa, nou te pale yo, e minis defans lankite la, tou nan voyaja, mkwe ou siyen, yon memouan d'om d'antante, antre, an fèt, responsab industri de, de l'armement turk, e le minis de la defans haitien, sou zafè bonjan relasyon ki kap mette antre la Turke et Haïti. Mwen kwa ke, si gwen lout pwen ke nou pa pale de li, nan komunike nan not ke sekretary d'Etat, komunikasyon gen gen pou lsoti, si gen pwen ke nou pa pale la, ki te fasyon mwen konen gen dot moun ki te fe dot bilateral, ta kou prezidansyon mwen komens yo, mwen konen yo te fe bilateral tou, yo men, ya nan kapab pale de sa yo apre. Ok, voilà mesdames, mademoiselles et messieurs. Kounia la, sa nou pral fè. Nou pral fè l'histoire pou nou koni eske se prezide Jovenel Moïse ki te soublof. Ou miye eske se senateur Youri ki te soublof. Donk nou pral komanse le proje sa te lanse pou nou koni ki sak te pase avan. Ki fè l'poko fin konstiwi e ki sak fè Jovenel retoune avel soubeton. An pati ! Nan dat ki te 11 desab 2018 la, yon jounal an lin te pibliye yon atik. Men sa l te di. Si te indepan dans la, aptan ankon materializasyon yon anons important ke yon apge pou investi 300 milyon dola nan dezyam seksyon kominal la pier. E se la yon apge pou konstwi simetri go naiv la. E pomiye pier la te deja pose depi an 2015. E yo vin abadonil. Pou senantay yuri, proje konstruksyon izin siman se pat blof. Li te menm anonse divers investise Arab pre pou investi yon total de 450 milyon dola pou implante proje sa. Kote la konstruya anviron yon kilomet par rapon ak vil gona yiv la. La pier se yon andoua ki ekontounab, ki kapab ake yi nouvo proje simetria, le ou ap entre nan espas la, gen pieboua, gen gozeb, sovaj, kap kapab fe bel deko. Sou sit firm TSE, ki chaje pou fe konstriksyon sa, pa mette oken materyel ni biro, men se grase ak yon jen gason, ki releja ki te kapab identifiye ki kote yo te fe pose premier pier la. Ou kwa se koze ? paske la li habite nan zon nan tou. E se sa ki te make, debu travay konstruksyon izin siman, ki rele siman lakay. Sete bel ti nan, sou basi. Sete sou administrasyon, Martelly Paul, al epok, poumye minis, an 2015, travay sa tapge pou fet sou yo kilomet kare te. An kontsini, kom misi yo zojou sou blav, E nan konstruksyon sa, an pil moun tap jwen emploa, yo tap kapab prodwi 2 milyon ton de siman par an. Pami otorite yo, nou kapab site Minis Wilson Lalo, Yves Germain, direkter min al epok Ludner ou Mares, senate Yuri, konsul honore Haitia an Belgik ki se Besten Jérôme. Ebyen, 3 an apre lansman proje a, pabliye mdi nou, atik la te soti an 2018, sa, sa vezi depi an 2015, yo tege pou yo komanse. Ebyen, apre lansman proje a, an yon pa dijan mfet. Nan edi ki te 18 novemb, senate yuri deklare, investise en Europio, Plie bagaj, yo ramase afe yo al fe wout yo paske l'Etat pa pren responsabilite le souplan administratif. Ebyen, lesa investise yo, ramase afe yo al la ka yo, me yo ripou li mem li pa jam aksepte. Ni tande moun dil dosye konsu, izin siman, sete blof. El bali... El temen bay garanti proje izin siman pap mouri nou ge divest investise Arab ki pre pou investi yon total de 450 milyon dola pou proje konstruksyon sa. Izin siman apge pou konstwi fwa sa de 25 km. La ap toujouge menm kapasite a pou l prodwi 2 milyon ton siman chak ani. Li te fe deklarasyon sa an 2019. E te ge yon proje pou range wout gona i vla ki ro liye ak la pier, e bin proje sa li menm li pat respekte paske sa ta pral permet yo eberje 2.600 employe kapge pou travay nan izin la. Na. Monsye la lo mem te komanse vante tet li e deklare nou genye nan menou tout materyel nesesè pou fabrike siman, kalkè, ajil, etc. Produ sa yo apge bon kalite ki pral vande sou machè lokal ak eternasyonal. Donk, mèdam matmwazel se monsye a parti de sa nou weke se depi bien avan, Senatoy ou il atorti te toujou nan dosye pale pou usine siman sa. Men ki sa te pase depi an 2015, monsi yo pat konstuin. Tandik ke te gen investise, ki te vini. Donk nou kapabouwe, koman monsi yo aji. Mwen m toujou di sa, si dirijan yo te pren konsyans, lek yo di yo ap fon bagay, yo te mette tout foug yo de yo pou te fel, jounen jo di ap peyda pe iti tap lonen. Eman fe nou konen tou, Moun yo di nou kap vole l'ajan peyi ya. Pou mbiye di nou se pa yo k vole l'ajan. Men se nou pemet yo vole l'ajan. Paske, komon te ka kompran, pou ke l'Etat a yisi ap foun travay, ou reman seti pou oje ou pote bay, ou di, eh, Patron, meni, mgo bagay pou, oui, meni, komen ta donel te finanse kapay yo, meni, mgo bagay pou, pou ka toujou ete fidel, e loyal anveli, e pou pote l'bali. Lò pote l'bali, l'pa peye taks, ou pa di nan e, Li pren poje al, pren 80% nan l'anjan, epi li je ou a yon ti bouda mounen, yon fe, fe saltege pou fe a 5%, yon baye de gren goche ou aksepte l nanme le po al koupe riban. Donk, se nou k fe ou vole. Pou ki sa, yon an Republik Dominikane, yon an lot peyi, yon peye taks normalman, yon investi, yon fe de bagay ki nais, nice, ki ret dan zon sa yon. Se paske l'Etat stukture, se paske papjouen yo, Dok, se natè kap volè ansam avè yo, depite kap volè ansam avè yo. Donk, nan sa sa, yo travay pou fè peyi ya bel, men an Haiti se nou ki la koz ou tade yo di boujwa ptou pizi peyi, sekte privè kèm bel ajan, se nou k fè sa, paske se nou k ba ou posibilite, mba jèm wè yo nan palman. Mpa jen mwa yo prezident, mpa jen mwa yo senate, ni minis, ki sak fe yo ap toupizi, ki sak fe yo ap vole, se nouk bayo posibilite, se si nou men mte chwazi bache doat, sa pa tap jen mfet, donk m espere ke nou pre konsyans de etan. Donk, madame, mademoiselles et messieurs, ebeye, apre tout pale empil, apre tout monte de son, ane pase, ane vini, donk, si nap konte, Si proje sa a te komanse, yo te fe lansman, yo te fe pose premier pier la, an 2015, kounya nou an 2021, 6 an apre. Donk, senatè yo rivine remonte sen nan avek koze sa. E bien avan li te toujou di, se vre ke Europè yo replie bagaj yo ale, men genye, divès investise Arab ki vle investi yo total de 450 milyon e kounya lal dou yo pre pou yo mette 300 milyon. Agye problem. Me, ki sakte la kos ke proje sa pa chanm realize depi bien avan? 6 si an apre. Dok, se la jovenel li mem li soti la ati ou ki? Bon, me espere ke jovenel li mem ite deja agye kon sa. E se si, sa ki pare grave, bon, semble se pa mem firmyo kap konstuil. Paske jan senate li mem... avec un pile patience mais qui yes, la promesse est la remercie Ahmad Sultan parce que le choisi fait au confiance tout ça donc c'est bien parce que depuis c'est construit depuis c'est avancement pour Haïti pas de problème mais messieurs, tellement beau fait tout fon veyo haut, ve en bas parce que je venais plus semblé sous construction que yo. parce que depuis 2015 nous faisons pose première pierre qu'on y a la sénateur pas dit que c'est pose première pierre on va le faire ça c'est deuxième pierre <laughs> Se pa promye, posa promye antefet. E se si al epok, lite senate. Se moun ki toujou gen ti pouvoal ou, ki toujou gen bagay nan men, ki toujou apre nouv le kontrol. Dok se denye talay, paske lwa ban el aran ou, ki vel lwen nan opozisyon. Vok hmm. ou bè di batay. El senti lge fos pou lbatay toujou. Vola, se moun senater. Youri la tortue. <laughs> Monsye la tortue. E eh biye, mèdam, mackmwazèl, zè mèsyè, nap konklu pou chak fanatik poun di, Debi se konstu pou Haiti pa gen problem. Pe import moun ki te vin ak pojè. Pe import moun ki te komanse pojè. Si ke gen moun ki te komanse, e pi lot sa ki te vin, ni a pat chwae pou liye lot la, me sal te komanse fe yo, li kontinye pojè yo, donk Haiti tap loun. Se menm jan, nou wè ke yo chanje minis e travou publik la, moun pa wè nesesite pou yo te chanje, parce ke nadè li menm go pakèt chanjè, E se si, se nek ki ta batay anpil ansama vek jovenel, he, <laughs> vek jovenel, vek mi se pravay pase bou savan. Oh! E defanm kon ap gade mesi ya, li preske sabla la te. Talman l noy anba sou le. Donk, anse sos, eske nouvo, e eh, mini sa ki gen, ap kap ap gen, foug sa pou kontinye fe travay yo jan sa te. Donk, gen e bagay nou fe, yo pat gen, yo mat bezon fet. Donc, en ce sens, ça qui t'est commencé fait, yo. C'est pas venir avec des nouveaux projets, mais sous ça qui t'est là, qui pas jamais fini. Mais, au contraire, c'est continuer à faire ça qui t'est là, yo. Pour nous finir ensemble avec eux et pour nous passer dans l'autre bagaille. Oui, ça qui a commencé sous un premier gouvernement et puis le film accompli son deuxième. Pas de question que pas bien tel, c'est tel qui te corrompu pays. Mais non, ça qui t'est commencé fait, faire, yo. Au oh, moins, faut que nous continuions à faire, yo. Sa, se trez impotant, sa vremen util peyi ya. Mèdam matmozèl zè mèsyè chay sot sou tèt li tombe sou zépol, kiye sa? Ki toro sa? Se pa piye inspirans ak mèsyè foute, mèsyè Joe Biden vouye an Haiti pou vini jiri dosye kriz la wè. Lò gade foute ki chuita, kap gade piye inspirans, se ti piye inspirans nan kel, yo m konon wè. E e. La vide moutre mle, o te, o te le fose mba konon, ou men moui, <laughs> so fè nan pe yisi ba, ou te ap gade misyon o, o piti, e di, o, oh, e sperans, o oh, non, vat a fè sa, ou men moui, la ap gade misyon, jan, ou kon wè lò moun ap eksnikon bagay, ou deja kon bagay la ba sa, ou deja kon se manti moun kanpe waksepte otan del. Mais lui-même lui tellement vantait tête, lui, lui tellement senti la bien passer ensemble avant parce que le senti a une relation et pour me connaît toutes ces sublimes, toutes ces têtes la pâle. C'est comme sous les bons blocs où là ne sont pas il fait chaud. <laughs> Monsieur Fouchi, t'as la des pied. Il dit pied ou oh non pied, non pied oh pas faire ça. Donc c'est un gros bif tout, ça, eh bien, Pierre Espérance, déclaré sous Magique Neuf gros total de 40 USGPN qui déjà marron dans le dossier assassinat président Jovenel Moïse. Donc, rapidement, Gary Pierre-Paul Chal, t'as pour répondre ni lui dire. Pierre Espérance ou mentit en couché, mais pas 40 USGPN qui n'a marron, parce que, pas oublié depuis bien avant, Yo te fè kompran ke gen l'ajan kap distribuye moun ki vle patisipe nan afe ya tout sa. Ti bagay anba anba, men se selman met kozya moun ki tabral mouri ya ki pat kon anye nan sa kap pase ya. Dok nou kompran. Sa ki tabral fè, anpil neg de al nan vakans, yo deside fè ma ona, yo kompran. Men pi a esperans li menm ki gen spetiz pou chache 40 UIGPN yon. qui déjà sauvait qui était payé, mais jusqu'à présent, a pas d'expertise pour le connaître qui est-ce qui est -ce qu a assassiné le président. Est-ce qu'elle ne comprenne qu'on est négligent au Donc, rapidement, Gary Pierre-Paul lui même d'après lui répondre, il dit bien dire, il espère un qu'on es couche. Donc, en ce sens, si que Gary Pierre-Paul Challi arrive de main, si à dit monsieur a comme ça, est-ce qu'elle pas qu'on fait l'autre petit mot tout? Donc, nous, tout comme ça. En tout cas, Monsieur Foot, que lit est là li namé, les shit à la garder Espérance en pitié. Ah Dieu, Monsieur Foot, que des fois ou qu'y pas <laughs> Ah non, oh notre Espérance pour faire travail, ah, ça. Oh, la la Jésus. Y a pas l'homme des roumes. Quand qui a souillé, ou? est où? Ah mon chef frère. Quand qui a souillé le Tout-Puissant Espérance, le fameux Espérance. Mon qui a souillé mon chef. Chut à la C'est quoi Ou imaj vo mil mo fre se se. Ou imaj la vo mil mo lop gade li vo. Pa we se. E chita. E gade neg la on boy ti ket me si. Kat kote neg yo ge yon das. Kat kote devon neg yo plen me yo. Men nou gen kou ray bay manti. Wan konen manti na bay. Il connaît ces nos nous, quand Si Sin battre, quand même, franchement, pendant tout dernier moment, là, où tant de, y'a un consensus, à toute nationale, bataille tout pété, un y'en, n'a marinade, un y va bâjamb fête. L'y connaît, nous, tout C'est ce pas un sérieux, n'a Eh bien, monsieur le sénateur Yuri, Kame ta donè ou anonsè, proje konstruksyon ap komanse nan mwa septob, mè espere ke tout bagay pase bie, mè espere ke tout moun mète men ap patta pou travay sa ka arrive fet. Paske jovenel Moïse te kapel dil, lè le soti lati ou ke li impotant pou peyi da iti genyon usine siman paske pa anè nap itilize plis de milyon. Ton de ciment, et puis nous-mêmes, nous, nous pas fait zéro. les pressentiments, c'est une bagaille qui fait que le sénateur lui-même, lève les pieds, les marche plus vite pour voir comment il est capable d'arriver à réaliser projet ça, parce que ça prend le force, ça prend une grosse force, non, pas là. Ha, parce que monsieur, Sayo, pouvoir éternel pour lui. You. York toujours le pouvoir. Même jean monsieur, toujours ministre. Ça te passe, ministre, ou t'as prendre l'école ou bien médecine? Non franchement qu'à bah, comprendre monsieur a téné me, médecine pa bah, jambe jamais travail non l'hôpital et puis toujours ministre C'est quoi l'histoire frère? Même Même j'en dernièrement là m'a tandon un jeune qui t'a fait une interview qui dit il a dit qui m'a tiré pire l'école dit ah, moi mais fizik. mathématiques physique mathématiques et physique t'a rémé oui comprendre bien mon n'a t'a mathématiques et physique l'école E pi yo mande, ki so apetidi aksyelman? E mwen an sekye mani medsine, e bientou sizye mani. Bon teren men matematik ak fizik e bikoun ya ou nan medsine, mes ami. Fransese, e dem komprenn bati sa, non? E dem komprenn bati sa? E dem komprenn bati sa? Ou teren men matematik ak fizik le kole pou nan medsine? Men doktan yo, oui. Men yo! Goprenk ki sa kap pase nan peyi ya. Na Nap fe plas avwa d'Amerik pou ese formasyon nasyonal ak internasyonal yo. Map toune nan yon titan ki pa tro lonk. Nan peyi d'Aiti, enket sou asasina yon prezident Jovenel Moïse a toujou rete nan tet aktualite ya. La polis ap anonse l'ot mesur, ap anonse tou arrestasyon ke l'fet ki pou pemet li ke finalman yo debouche sou ki es ki te tue vreman président Jovenel Moïse, qui est-ce qui est auteur intellectuel, de auteur intellectuel et matériel, il y a une enquête qui est ouverte et il plus, y a plusieurs médias aux États-Unis qui font sortir un sous sur ce qui a passé dans le pays d'Haïti, notamment la chaîne de télévision CNN qui a un article sur l'enquête qui a patiné d'après ça, dit, dans le pays d'Haïti, une situation que nous pas suivre. Pendant ce temps... Dans la page politique, là, dans l'actualité politique, il y a nouveau Premier ministre, Dr. docteur Ariel Henry lui-même, qui a deux gros défense et qui fait partie de deux missions. Et en, même le président Jovenel Moïse, avant qu'il il était mourir, eh il y et docteur Ariel Henry, Mission, lui, qui s'est formé en gouvernement de consensus, gouvernement sous place, il a des réserve, est-ce que le consensus ou pas. Et puis l'autre... Est... Poin nan misyon an, se jwen sekurite, sekurite pou kapap genye, kondisyon pou dewouman, eleksyon nan peya. E koresponde nan pato preskou, nan tou sen pralwe. E avek nou apremidia, Grand Defi Kapton, Dr. Ariel Henry, kom nouvo Premier Ministre Haitien. Plouze akte kle an Haiti, montre you tre pesimist pa rapor ak. Avec... Objektif sa. Ariel Henry pa kapab rezu probleme ensekwite yon, porske li pa genyen base sosyal. Senateur Patrice Dumont di, probleme ensekwite yon se yon, men pi gro probleme nan, se kesyon eleksyon yo, piske pa gen prezident ki pou konvoke pep Aisyen la eleksyon, ka epesa pa inspire konfians sitwany yo. Ariel Henry pou kont li li kondane al eshek. Fok nou genyen yon prezident transisyon e opou le ministre transisyon ki pa a rgen anbi. Pasteur Edouard Poltre ki se lider konan yon organizasyon nan sosyete sivil lan abode kesyon elektorel lan nan menm sens ak senateur Patrice Dumont kote l di eleksyon pa posib ak ekip sa. Si PHTK fey eleksyon. Ki sak pral pase? La pral fe on roldop sou eleksyon li men? Bon, Ban kote pal, Josef Domek Angela, ki se kondonateur general konsey nasyonal sosyede sivil haisyen nan, ki gen reprezentant nan gouvennman Ariel Andrian, baye 2 semen ak ekip an plasa pou rezoud poublem ensekurite. Diye 4 departement ki koupe avèk kapital la, sa gen 3 tan. Sa se pi gwo dosye, nou pase pa mi tout dosye, ke pou yon minis Ariel gen pou l'manyen. Joseph Domek Ojela, pa rapor ak preskri konstidisyonel yo, di, premier minis Ariel Henry, pap ka organize eleksyon yo, sa yon akon politik global ki dwe debouche sou chwa yon prezident provizor an Haiti ki pou konvoke pep Haitien nan eleksyon. Eske gen prezident? Non. Si nan yon konsensus politik nou rivejouen nou an tantantre tout fos viv beya pou sa fet ou lot jan, pa gen problem. Men si pa gen yon konsensus, yon an tant sou kesyon sa, la vreman paret eposib. Se madi 20 juye 2021, doktor Ariel Henry ak kabina minister yel liyan te pran investitu ak de gran objektif Retabli sekurite ak organize eleksyon jeneral nan peyi da eti. Yon dosye nap suive. Wena Toussaint pou la Voix de l'Amérique. Porto Presse. Mersi Wena Toussaint. Dok de gran objektif nan kat misyon nouvo premier minister Dr. Ariel Henry. Sekurite nan peyi a epi deroulement eleksyon. De gro defi pou nouvel ekip gouvernemental la. Naprele pale de justice nan peyi d'Haiti, dosye ki mette fasa fasa organizasyon ansam kont korupsyon ak konsen elektoral provizwa a traven DGI ki represente l'Etat Haitien. E ben, dosye sa bloke nan kou supere de kont ak kontansyon administratif ak kons l'Etat Haitien, rekuse tout juj kouyo ki sou dosye a. Se mwen situasyon tou eh, pou arete ki voye juj Wendell Coctello. e ki gen yon mandadam ne kontre li kom kwa lita yon nan eleman kle nan anket sou asansinay ansyen prezident Jovenel Moïse. Yon reportaj, Yves Manuel. Dosye ki gen pouwe ak a deman de revokasyon a ite 18 septem 2021 ki nome mem konsey elektoral provizwa ki opose l'Etat Haitien ak organizasyon ansam kont la korupsyon patrive tende nan siyej kou de kont ak kontansi administratif lundi 26 juye 2021. L'Etat Haitien rekize tout juj kouan dapre sa defanseur de Rouamoun, Jocelyne Kola, fe konen Madame Kola denonsi. Jugeux, il a décidé de ne pas attendre aucun dossier et parmi le dossier, il a cessé de même quitter matin. Donc, nous avons une récusation l'État ici à faire il faut, pour. de lot dosye ki pa konserne dosye SSC1. Ansem, dosye SSC1 li men, dok nou kweke, sa se ou bagay ki pa normal, ki pa korek, le jan ju yo deside pou yo patande dosye SSC1 mater. Paralèlman, dosye arete ki revoke met Wendell Cochlan te dwi tande tou nan kou supègyor de kont ak kontansyo administratif. Men sa patrive fet, ankon yon fwa, le taïsyen rekize Juge Kouyo, yon desisyon avoka Madame Kokyo, ki li menm gen yon manda ki ponje sou tet li, kritike manda sa rentre nan kad. Yon demache ki vize sal imaj juj lan, dapre met Edwin Kok ak makantouan mezo nev. Enye prezantman, yon matrakaj politik kap fet pou asasine karakter juj Wendel Kok. Depi yon swa, yon lage sou rezo sosyo ke FBI, ta jwen... Que magistrat Wendelcock est impliqué dans l'enquête. Pour qui savent chercher emmerder magistrate magistrat comme ça? Pour qui savent chercher nuit comme ça? C'est parce que tout simplement, on a compris que l'opinion publique est favorable à madame Wendelcock telo C'est parce qu'on a estimé qu'elle est sur le point d'avoir la gestion de la transition. La polis ap chèche tan kou chen fou jujouen del kok nan kade dan anket sou asasinae ansyen prezident Jovenel Moïse. Ansyen juj nan kou kasa chouan gen interdiksyon tou pou l pa ki te peyi an. Yves Manuel, Depi Porto Prince, pou la Voix de l'Amérique. Merci Yves Manuel. Donc, chakjou gen yon eleman nouvo nan kèsyon anket pou jwen moun ki ote asasinae polis. Prezident Jovenel Moïse nan peyi d'Haïti. Pendant sou ta ansyen polisye, Jimmy Cherizier alias Barbecue, lider G9 Fomi et Alie, mayen yon, mayen tout, e men li te nan tet yon mouvment pou ran yon denye omaj bay Prezident Jovenel Moïse. Na pre aple ke Jimmy Cherizier genyen yon mandato de yel an tendel nan okasyon mouvment sa ki ta pran yon denye omaj bay Prezident Jovenel Moïse.

Se sak fèl koupè, ou ekip kontra malak chou, ou ekip kontra degren goch, ke chou l'sistem nan te siye, bay men l'sistem nan. Donk se te ansyen polisye Jimmy Cherizier alias Barbecue ki se li de G9, fomi e alye, mayen yon, mayen tout, donk se te yer nan polisye. Porto Prince, l'ot point nan aktualite a, anvoye spesyal les Etats-Unis pou Haiti, diplomat Daniel Foote, eh depi ye, lundi a, li rotounen Washington, apre yon seri renkont ak plusieurs akteur nan sosete Haitien, nan takou prezident Sénat, parlant de Joseph Lambert, menis afe etranger la, Dr. Et Claude Joseph, direktor general AI Polis Nationale la, Léon Charles, direktor exekutif ANDDH la, Pierre Esperance, et l'autre encore. Nous t'ai enregistré plusieurs réactions hier dans le programme Rendez-vous Info hier. Et je vous dis hier, nous gagnons militants dans Diaspora, Sabine Philippe, lui-même qui, qui a parlé avec nous depuis Washington et qui a dit nous qu'il y a que le comprendre et mission Daniel Fouclat dans le pays d'Haïti. Nous trouvons que c'est une perte de temps, d'autant plus que il n'y a pas impliqué Diaspora qui l'a avec nous nan an desisyon ki pou gen pou pran pou Haiti. Nou chita sou beton nou men, nap fe tout sa nou kapab, tout e fwa nou kapab pou noue, sit Haïti, nou e sit situasyon ta chanje an Haiti, nou douve ke yo eksklu nou. Le fini goun paket lout moun ki ap swadi zan reprezenti diaspora, men se pa entere peyi a vreman ki vini o devan de tout kriz sa, ou tout problem sa yo pou ek yo peyi a konfonte, se sak pou regle la. Donk si myo okans yon pou mouta pala avet li, map di l'exaktman ke li lè pou internasyonal la koute desiderata pepe aisyen. Se volante pepe la ki pou fè, son desisyon otonom ki pou fè, avèk les aisyen, ok, pou un solisyon aisyen, e ke yo mèm nou pa di ke yo pa ka asiste, men yo pa ka deside. Yo yon gran diferans an. Asiste, ba yon asistans teknik, yon asistans financier, yon asistans teknik, kom humanitèr, mè, kèstyon pou se yo kap deside ki yes, kwa man, e poukwa, sa pa ka fèt. To ou ete kwa ke ambasade gen posibilite pou ambasade a echwe nan misyon sa ki yo etazen valia? Ba, tout a fè kler. Paske, si an dan pa metèt ansan, deyo pa kap kontrole sa kap fèt la an Haiti. Paske yo fèl deja, yo esey kontrole, yo wel pa mâche. Donc, c'est un dedans qui peut mettre en tête ensemble. Tout petit pays a encore C'est pour nous mettre en tête ensemble, pour nous arriver à un consensus, pour nous capables de débloquer le pays. A. Et m'assurer, quelle que soit la solution qui a venu de l'étranger, il ne peut pas encore. Donc, c'était Sabine Philippe, militante en diaspora, qui tape, opiné sous mission en spéciale pour Haïti, Daniel Foote. Nous connaissons que mission finie depuis hier et depuis hier, le diplomate Daniel Foote est retourné à Washington. Pendant ce temps, la question pandémie coronavirus est toujours dans actualité à travers le monde. D'ailleurs, ici aux États-Unis, il y a des restrictions qui ont commencer et donc ça veut dire que même si en Haïti, il y a pas de vaccins et vaccin vaccins pas assez pour tout le monde et même si un vaccin, il y a moins y pour porter ça parce que Mas mwen poteje ou, mas ou poteje mwen. Ou, ou toujou sou la vòd d'Amerika pèmèd depi Washington DC ou ap suivi yon program an lankrol haisyen ki se randevou info mwen se Jacqueline Belize. An ap rete toujou nan mèm espri pandemi koronavirous la. Plouzyor goup medikal Amerikeman de employe yo rande li obligatoi pou travaye la sante yo vaksine kont pandemi COVID-19 la. Appel à lancer, dans le moment, quantité nouveaux cas d'infection a augmenté ici aux États-Unis et tout spécialiste sur chiffre dit et me anti gens mêlé encore aux États-Unis. Jean-Aubert Philippe, il est absolument très près pour nous situation. Il qu'on a habitué faire la continuer faire. Jean-Aubert Philippe, eh, dis-nous plus. Effectivement, Jacqueline, c'est la pression vraiment augmenter sur employeurs qu'on y a surtout employeurs qui sont dans le domaine de la santé pour qu'ils exigent employés pour prendre le vaccin parce que c'est la seule façon de limiter la propagation du virus et, qui est COVID-19. Donc, on y a là, nous connaît que conseil d'entreprise, de le conseil d'entreprise sanitaire, le conseil de, de Monteau qui parle de prendre le vaccin pour quelque chose parce qu'on ne connaît que pas qu'à renf, renforcer les mesures pour mon pren, forcer le monde vaccin. Donc, on y a dit que si nous ne parle pas de prendre vaccin, il y a des conditions que entreprise est capable de fixer pour permettre qu'on prenne un vaccin, pour façon pour protéger, non seulement mon cabine de charger de soins de santé dans mon entour, mais tout pour protéger la population. Association médicale américaine, Association infirmière américaine, avec 55 autres groupes médicaux, publient une déclaration conjointe pour demander emploi à eux, obligatoire pour travailler la santé aux vacciner contre la COVID-19 là. Selon le groupe SAIO, vaccination est nécessaire pour limiter propagation la propagation du virus. Le groupe SAIO déclaré santé, sécurité, travail et la santé, yo, famille yo, et communauté, et pays la vaccination de vaccination population. Immédiatement après la déclaration, le département Affaires Vétérinaire a dirigé 1700 médicales avec cliniques externes pour militarité yo, déclaré que de vaccination obligatoire pour le travail et la santé, agence-là. Se promi ajans federal ki impose yon deman konsa e ki bay travaye yo yon dele 8 semen pou yo vaksine. Ye kak organizasyon sanite ki retisan pou mande travaye yo pran vaksine malgre yap travaye nan liye de fon avek pasyen yo. Sondaj ki fet montre mwens ke mwati infimiye kap trete pasyen vaksine malgre yo gen akse avek vaksine yo depi plize mwa. Par ekzamp, yon gwo l'opital nan yon santexas te impoze vaksin obligatwa. Pis pase 150 mame personel la swa demisyone ou bin revoke pan nan mwa jenyan apre yote refize pou yon vaksin. Goup sa yo fe dekla son sa yo nan mouman kantite nouvo ka COVID-19 la ap oubmente. Kantite ka yo oubmente nan 48 etat Ameriken sou nou total 50 etat. Nouvo ka yo oubmente 10% ou plus kompare avek mwa pase ya. Po mwa jya, sou tout terito Amerikyan, nouvo ka yo depase 50.000 chak djou. Ormantasyon yve nan ETA kote genye mwens moun ki vaksine nan menm mwoman vayan virus Delta ki genye origini an en end apropaje os Etaj Unie. Dr. Anthony Fauci, yon ekspert Amerikyan nan maladi infektyez ki ta pale sou chen televizyon CNN pale pou di, ormantasyon kantite nouvo ka COVID-19 la montre Etaj Unie apren Une nouvelle direction. Alors, Fanny Jacqueline, j'entends déjà le fait que Mounio prend vaccin, ça m'a dit qu'ils sont garantis 100% qu'on ne et virus COVID-19. Ça va vous dire ça. Mais au moins que si un vaccin, vous hein, avez plus de pour protéger votre tête, tout contrairement avec monde qui va prendre. Là. Et c'est là que l'effort autorité a lié et a encouragé tout le monde, quel que soit mon dans le domaine de la santé, et même monde qui dans le domaine de la santé, pour y prendre un vaccin de façon pour protéger votre tête. A. Et à nous avons des défis devant le déjà gens qui ont pas réalisé. Nous que 70% de la population de prend un vaccin. Et 4 jours passés, ça va arriver réalisé mais quand même l'administration a dit la pousse pour plus devant et au moins on connaît au moins pour plus petit 9% de la population déjà au moins déjà prend au moins un vaccin et ça c'est son bonne direction même là que les nouveaux virus là ou bien nouveaux variants que les Delta et bien y a, a fait la de lui dans plusieurs états américains Jacques. et jean aubert moi j'ai gagné l'autre restriction encore cap retourner parce que tu as semblé que si d'ici apparaît pour demander que pour mon poté masque même eh, les gens qui prennent le vaccin, ils ont en côté public. Ils ont les indoles dedans pour tapoter le pou tapote, eh, masque. Donc ça veut dire qu'il y a des restrictions pour retourner avec eh, des eh, variants Delta. -sa. Raison, raison c'est parce que a remarqué que le va, variant Delta, il a face à un nouveau vaccin qui est disponible. Et le nouveau vaccin n'est pas préparé pour le euh, variant Delta. Donc c'est la raison ça que je remarque que je On que le côté qui était censé être exempt, que toute situation était résolue. Et puis je remarque que l'État côté moins de monde qui était vacciné. Et puis je que c'est dans l'État que le variant Delta a frappé plus. Donc on y a eu exigé la population et on a encouragé pour les masses au moins, on est capable de limiter des monde qui ont le virus. Là. Mais sur mm. un l'autre problème, sur un voyage, par exemple. L'Union européenne, par exemple, qui s'est l'ouvrir frontière, il y a des restrictions. Mais l'administration américaine dit lui-même, il n'y a pas de restrictions qui ont été imposées depuis 2020, de façon pour empêcher que les gens qui à l'extérieur viennent des virus, ou variant d'Elta aux États-Unis, ou bien plus l'autre variants encore que États-Unis pour gagner. Merci Jean-Robert Philippe. Jean-Robert Philippe, pour rubrique pandémie, coronavirus-là ici aux États-Unis et à l'étranger. Et nous parlons de l'autre sujet, sujet sportif, sujet olympique. Et nous parlons dans Tokyo et pour Jeux olympiques Tokyo 2021. Sandra Dominique Lemaire, gain détail. Au Japon, fanatiques ont déclaré « massacre », qui veut dire « c'est pas possible » par rapport à une nouvelle qui fait connaître Chouchou P.I.A., Naomi Osaka, elimine nan kompetisyon Jeuz Olimpik Tokyo a. Ki donk mamzèl pape gen oken chans pou remporte yon medailo ane sa a. Fanatik yo eksprime supo yo pou Naomi sou rezo sosyal yo e yo felisite li pou kouraj li avèk enerji li. Aksyon kompanyen Yanex, ki se yon kompanyen Japonez ki fe raket tenis e ki se yon nan pigo sponsor mamzèl yo, en ben vale aksyon kompanyen sa a plonje desan ou Jeudi madia après Naomi te perdit match match. C'est finaliste tournoi Open Français Marketa Vandusova, qui se République tchèque là, qui te battu Naomi. déception ça a venu quatre jours seulement après tout le monde a crier avec émotion le Naomi Osaka et lui-même chaudière olympique là, pour l'ouvrir Jeux Olympiques Tokyo. Yo. Yon lot kote chouchou Etasunian vedette jimnastik Simone Biles rale kon li soti nan kompetisyon final ekip feminean apre yon insidan ki rive madiswa nan Tokyo. Ki donk sa bay ekip la wisi a chans pou li rempote yon meday lor pou premier fwa depi 30 an. Jordan Childs, Sunisa Lee, avek Grace McCollum, e de las Etats-Unis rempote yon meday ajan, pandan ke Biles li menm ta bat bravo depi bankote li te chita. Mamzel te abye en blan, e semble li te alez avek desisyon li te pran pou l pa patisipe nan res kompetisyon an. Biles se yon pami atlet ti popule nan le moun ki profite platform yo pou yo diskute sou depresyon yo kon resanti. Responsable américain au POCO dit qui sait exactement qui passait Simone Biles. Sandra Lemaire pour La Voix d'Amérique, Washington. Merci Sandra. Ici aux États-Unis, agent policier police qui défend Capitola, donc soit local parlement. Dans la date 6 janvier 2021, les gros populaces partisans Prezident Donald Trump te lanse yon atak sou batiman pou empeshe parlmante yo setifiye viktoa kandida demokatla Joe Biden nan prezidansel novem 2021 koman se fe deposisyon yo devan yon komisyon bi partit. Yonel Demarate gen detay. Policiers qui t'ont risqué la vie pour défendre le local Congrès américain le 6 janvier 2021, c'est le premier monde qui a fait des positions yo, devant la commission chambre députée informée pour mener une enquête sur ce qui est passé vraiment ça. Côté d'après l'idée démocratique dans Congrès, la démocratie américaine est en bas de menace. Cependant, l'existence de la Commission ça seulement vient renforcer la division politique qui existait entre démocrates et républicains sous question. Au commencement, Démocratio ont proposé formation d'une commission indépendante basée sur succès, une commission comme ça, qui t'a réalisé une investigation qui t'a presque fait l'unanimité parmi les leaders de partis sous attaque terroriste 11 septembre 2001 yu, sous les États-Unis. Non fait mois de mai passé, alors que Démocratio tape chauffé pour yu former une commission indépendante et malgré les républicains ont été d'accord avec presque toute exigence, l'idée de l'autre parti a été Finalman, yo te bloke pasaj tout rezolusyon sou afe a. Yon sityasyon ki pat fe prezid an chanm depute a, demokrate Nancy Pelosi kontan du tou. To I... Mwen bay koleg mwen yo konsey pou yo vote oui pou aprouve rezolusyon. Madame Pelosi te prese propose formasyon yon komisyon spesyal pou mene anket la. Memle atou, republikyo te akuse demokrate yo deske yo te vle fe un jan pou rezultat anket la Aller dans un sens bien prédéterminé d'avance. Making sure that it never happens again requires a fully bipartisan solution, not a partisan committee, rigged from the start. D'après député républicain Michel Fischbach, pour le Congrès prend disposition nécessaire, pour incident, pour événement 6 janvier 2021, pas jamais répéter encore, sans demander une solution que deux partis supportaient totalement. Et non pas une solution que une commission seule partie formée appuyée appuyé 20 d'après lui. C'est une commission qui gagne un gros force-côté depuis au commencement. En à taxe 6 janvier 2021 suspend. Cette a été suspendu. 7 membres ont déjà perdu la vie et plus passé sans l'autre blessé. D'après policiers police, deux services jouent ça. Avec l'autre qui était en congé et qui était pressé pour tes collègues, la même faute, la situation était tellement grave... Yo te paie pour ça que es capable de arriver, puis gros symbole démocratie américaine, non en parlant de local, congrès, les États-Unis. Hein. Sous le premier jour de position, yo, mardi 27 juillet 2021, témoignons montrer qui j'ai autorité, yo, doit prendre événement ça au sérieux et puis prendre disposition pour ça pas jamais river encore aux États-Unis. Lionel Demarat, la voix de l'Amérique, Washington. Mersi Lionel Demarate ou toujou sou la Voix de la Mecque wap suiv Rendezvous Info. E sa fem sezi an pil lem konen an pil moun ap koute Rendezvous Info chak apre midi 4 e. E lè gomoun ki gatel e be yale sou lot platform nou yo, ke se swa sou Facebook, ke se swa nan VOA Nouvel prekom, ke se sou Youtube, yal chache wè sa kap pase. E nou salue nan Boston la fami Gentil ou Nal... Et Dominique Gentil nous et l'autre côté encore, dans la diaspora, qui toujours dit que qu'ils suivent rendez-vous et et ça fait nous plaisir. Et c'est dans même rubrique que ça tourne, nous avons eu le plaisir d'accueillir un jeune entrepreneur, un homme de médias, malgré le très jeune, en parlant de Gersley et Saint-Ger, qui présente tête comme un admirateur la voix de l'Amérique. L'été vient nous malgré voir, te gain difficulté pour nous faire l'entrée à cause de sécurité, question pandémie. men nou te fonti pa lavel kanmen deyo la Voix de l'Amerik. An tsyuf. Vreman admire la Voix de l'Amerik, espesyalman, e jounalist vedet repoteur Jacqueline Belizer. Avèk uh, Robert, tout staff lanet soum vreman toujou branche nou E apatir de 4 vou 4 vou 30 Le sa pa jamb rem se mba devan la vwa de l'Amerik mwen Depi mwen mwen, mwen papa mwen, mwen mwen, yon pa pou dormi yopap... Defi, Depi le arife fè otan de la vwa de l'Amerik so, E sa te pwuse mdou pou m vin la Pwoske m vreman reme nou e m apresye te avan la kote Wap jwen nou nou ba nan ba Yon ti se anpil moun toujou kwen nan nou Espesalman la vwa de l'Amerik Nou ka di Foucault, jante di danyan fwa, Foucault, tout moun kwenne Foucault, se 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 sa ki pwese m vin lan m breman remene, m devin pataje lov la vek nou, paske lou toujou important lor apresyon moun pou dil sa, se se besik li sa. Me di nou nou, ki koto rete, ki koto tande la vod la men? So, mwen rete Delaware, mwen rete Dover, Delaware, so mwen kondi about 2 ot tan, 15 minut pou m vin la. So, sa pranm 2 ot tan, e koun yal alika 5-10 or. So, depi gran maten mwen nan wout, mwen vin li la, e mwen tabese entran den la vat la me, mwen pat kava, poske deti fo, fo mwen gen randevou potet COVID. So, malgre nou tabese si, yon, mwen Men, ben, mwen te mbak andre, me kambem mwen mit avèk nou, dewa, e mwen vreman kontan, mwen, vre, mwen fè foto, mwen, chan, mwen chanje numeo, e anpil bagay fèt. So, mwen vreman kontan sa, e wè, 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 Ebe, eh an tak ke jen ou men, ki aktivito nan Delaware? So, an tak ke jen, mwen al ekol, e besikli ki sa mwen fè, mwen jist fè media an ling, mwen fè YouTube, kom si gen, e eh, gen pil bay mwen fè YouTube, mwen moun pakone se mwen ki fè yo, e kom si mwen gen employe, ke nou gen jounalist, gen pil moun, mwen pat moun pakone ki eski de chanel ouvre, za, yo, mwen se yon nan moun zayo, e se se besikli zayo. Dok, se te Gerli Saint-Ger qui te fe nou le plezir et l'honneur pou te vizite nou nan la Voix de l'Amérique. E son jen, tre jen, e ki deja an om de media, ki gan apil influence nan media. E salu et tout, e te fe mpale avek Foucault, Foucault ki son lot fanatik tout. Nous faisons un petit Merci Foucault merci et Gasly, contact et ça toujours fait nous plaisir. Les nous recevoir lettres, les nous recevoir email les nous recevoir visites. Ça nous dit tout le monde merci d'être que vous branché. et nous dit Jimmy et merci, thank you so much et nous dit Demarat, chef pupitla merci et le mentor du service et puis nous dit tout le monde et merci jean aubert Philippe et ça son, un gros autombre. Mersi paskou ta ap suiv avek. Atansyon e mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Non pa mse fou kou mwen te kontan pasen mou mwansa ansan ma ve ou. Mwen prale m ap kitoun nan mwen pa pa bonje paske se li menm sel ki ka pa proteje ou. Ba ou la vi ak la sante. Bonjou, bonso a tout moun. Nap kou aze nan lot vide ou. Ou revoir. Tchau, tchau. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra pa pa bodji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan ap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.